Sa w di a, li fèt deja nan match Barcelone, wi. Nan match Barcelone, nan yon penalti. Ou ka woule, ou ka woule gwo moun. Gon nèg ki pale dirèkteman epi li teke balon an sèlman, li pa sou balon ankò, epi yon lòt moun frape, li fè gòl, li pa pwoblèm. Sa se nan penalti sèlman ou ka fè l. Ou pa ka fè l nan tir au but. Tir au but se yon sèl touch pou yon sèl jwè. Alò, sa m t ap montre moun yo, gade avè m sou live la, nou wè de pye Julian Alvarez nan balon an, avan l tire l, ou wè l premye pye goch, pye dwat la rive ladan l, pye goch la frape l. Kounye a, alò, bon, ban m montre nou li nan fasad sa a, an nou wè kounye a sa se devan, m te montre nou do, nou wè devan, nou wè de pye misye nan balon an. Se sa ki anile penal la. Depi de pye yo rive nan balon an, yon premyè touch, yon dezyèm touch, penal la anile. Kounye a, se sa règleman an di. Se sa règleman. Lè nou wè, nou te wè abit la, yo te rele abit la. Abit la te fè ti pale avèk VAR, epi nou wè abit la gade avè m sou live la, nou wè abit la retounen, abit la fè Valverde pran balon, epi abit la fè siy plit, plit, nou wè fè siy, jès de men an. Sètadi pa gen gòl. Anile. Anile. Kounye a, lè l di anile a, nou wè, gade avèk mwen, n ap wè Julian Alvarez, li menm li te deja konn sa. Julian Alvarez sòti. Li kalm, li pa pwoteste. Misye sòti, misye abati. Misye sòti kite tèren an, misye abati. Julian Alvarez li deja wè l rate. Otreman, si e pa te sa, jan ke moun yo ap pale a, ou ta pral wè gen plis diskisyon pou swit seyans la. Egzakteman. Èske w wè sa m di la, Patrick? Wi, règ la di sa, David. Jan ke Recho di l la, règ la di, si le tireur est sanctionné pour une infraction commise après que l'arbitre a signalé, lè l al gade a, lè l va pale avè l lan, que le tir doit être exécuté, ce tir est considéré comme raté et le tireur doit être averti. Yo vin avèti l ke, Se klè. Se klè. Se klè. Pa gen diskisyon ladisu paske trè souvan se dèfwa kòmsi moun ap fè diskisyon epi yo pa metrize paske abit la se k ap abitre a se an vèti de règleman yo donk li menm lè gon bagay enfraksyon k pwodui nan foutbòl la epi donk li rale li jis egzekite sa li konnen sa règleman di. Mwen panse se klè. Donk pa gen diskisyon, pa gen deba sou sa. Donk seyans e tir Julian nan te byen anile pa abit polonè a. Ok, ok. Alò, Julian Alvarez te, abit la anonse li avèti Julian sa, li mete li okouran de sa ke tir lan anile. Klè. E w ap wè Julian Alvarez, w ap wè misye ap sòti kite tè, a pa sòti kite tè an non, misye pral pran plas li. L ap al jwenn rès jwè AT Madrid yo. Wè, misye pral jwenn rès jwè AT Madrid yo e dezole. Wi. Dezole paske li gentan aprann ke tir li a anile. Paske jwè a konnen prensip la. Se sa prensip la, sa règleman di. Se sa fè nan vizaj misye, ou pa wè te gen kè kontan. Non, wi. Aprè ou fin di sa, aprè gen yon vizaj abati. Se sa fè ke nou pa t gade vizaj la. Nou sèlman wè l te gòl, nou pa gade siy abit lan. Se aprè nou wè n ap di sa k pase, nou pa konprann. Epi aprè sa, nou vin rele nou, vin fè pa de sa, epi nou aksantye sou la, epi nou pote presizyon pou oditwa Nirvana. A di misye gentan konnen ke penal la rate, yo konsidere l kòm rate, Paske de pye l tou, de pye l rive nan balon an. Tou lè de pye l touche balon an. Tou lè de pye l touche balon an. Sa se yon detay. Wi. Sa se veritab pwoblèm nan, koz la. Koz la. Alò, anilasyon penalti a, se ke la pwoblematik se ke misye rive Pye dwat la teke balon an e rive nan balon epi pye goch la misye tire pye goch la rive avan. Se pye goch la ki pye dapui epi dwat la frape l. Non pye goch la rive nan balon an avan. Wi pye goch la pye dapui a. Misye frape misye yon goch yon dwatye li ye. Yon dwatye. Li frape balon an epi pandan li frape ak dwat la epi li frape sou goch la. E moun yo ap gade sa avèk mwen, yo wè pye dwat la rive nan balon an epi pye goch la frape l. Se paske li teke balon an avèk pye dwat la epi li tire l avèk pye goch la. Li teke l avèk pye goch, li tire l avèk pye dwat. Se sa k fè gòl la, e gòl la, gòl a Julian nan anile. E nou wè misye te gentan wè sa tou, wè misye ap sòti, misye pral retwouve gwoup la, dezole paske li gentan aprann ke penal li a rate. Anile. Men kote.